Fala galera! 21 septanm 2019, 21 septanm 2020, yon dat inoubliyab. Jodi a m asepte pataje eksperyans sa avèk nou, ki se pi bèl eksperyans oubyen youn nan pi bèl eksperyans ki janm fèt nan vi m. Se jou m te marye an. Jodi a fè egzakteman 1 an. Sapat sa a, se sapat mwen, sapat madanm mwen. Tout sa yo se te ti detay madanm mwen te achte, pafen, pou l te antre bèl nan salon kote n t ap marye an. Sa se rad li te chwazi pami rad li te gen pou l chwazi. An pasan, se maryaj ayisyen, m p ap di ki te pi bèl, men ki te pi byen òganize nan tout tan m genyen nan Brezil. Li te chwazi yon kote pou l te fè makiyaj li, jis pou l te kapab fè m plezi nan jou maryaj lan. N ap gade n wè souri sa a, se yon souri ki totalman fo, paske li te strese anpil nan jou sa a. Sa se te machin ki te mennen mennaj mwen bon mwen nan salon an. Lè sa l potko madanm mwen, li te mennaj mwen toujou. N ap gade souri an, li te chwazi yon koulè fa pou l te met nan bouch li ke m renmen anpil. Donk kounye a n ap pataje sa avèk ou, se nan salon an. Sa se kote m t ap desann sou eskalye an. Donk sa se mwen menm ki te premye antre nan salon an pou m te kapab prezante devan pastè a. E sa se te marenn avèk parenn mwen. Se de moun ki marye, ki gen 30 an depi yo marye. E sa se dezyèm gwoup marenn avèk parenn mwen. E sa se te timoun yo ki t ap antre nan salon an. Ankò, se madanm mwen, oubyen se mennaj mwen lè sa a toujou ki t ap desann eskalye an. Se manman l ki avèk li k ap pote l bon mwen lè sa m te gentan sou chè lan. M ap gade mwen menm trè galan, mwen t ap desann vin anbrase manman l ki te pote l bon mwen fè m kado l. E la m te pran men madanm mwen pou m moute avèk li sou chè la. Donk, eksperyans sa a, se te yon eksperyans ki te trè bèl, ke m te twouve l nesesè pou m te kapab pataje l avèk moun, sitou ki vin abòne sou chanèl mwen e ki pa t gen chans pou te ale nan maryaj sa a, ki te pi bèl maryaj ayisyen ki te janm fèt nan peyi Brezil, pou n pa di nan dyaspora yo. Sa se te madanm mwen ki t ap deklare, e aprè n te chante pou n te bay louwanj avèk Senyè a, sa se nan finisman kote n t ap debouche chanpay, nou t ap byen pase nan je lasosyete. La a, se te marenn yo ki t ap akonpaye, ki t ap resevwa nou nan fèt la. La se mwen menm ki t ap bo madanm mwen pandan n te fin danse. Donk, sa ankò, se te soulye ke m te chwazi pou m te marye. Sa se te mwen menm ki te kanpe an gran bòs devan machin ke nou te chwazi pou maryaj lan. Donk, sa se madanm mwen ankò ki te bò kote m, kote n t ap manje. La se kote n te nan seyans foto, nou t ap bo deyò a. Mèsi bokou a ou menm ki t ap gade ti videyo sa a. M panse w satisfè de eksperyans sa a ke m pataje avèk ou, sitou ou menm ki pa t la nan maryaj lan. Mèsi ankò yon fwa. Fala galera!